Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Jan m te anonse ke nan dènye videyo m te fè a, mwen gen pou m pale nou de yon legliz kretyèn ki genyen Istanbul, kote ke tout Ayisyen ki Istanbul gen aksè pou yo kapab patisipe nan legliz sa. Gen anpil Ayisyen ki toujou ap ekri m, Infolang, ou toujou ap bay enfòmasyon. Ki legliz ou panse nou kapab ale pou n al chante, pou n al loure? M te di yo ban m yon ti tan, e mwen menm avèk ekip mwen, mwen chache, mwen jwenn legliz sa a, kote ke w ap ka al chante. Legliz sa a, li rele Nation Church, ki ap dirije pa yon pastè etranje, se yon pastè ameriken, se pastè Mike, se li menm ki ap dirije legliz sa. Men legliz la, li divize an 2 pati. Genyen yon pati pou ameriken, genyen yon pati pou ayisyen. Sa vle di, legliz ameriken an li ap dirije pa pastè Mike, epi pati ayisyen an li ap dirije pa frè Jean Harold epi doktè John Joseph. Sa vle di ou menm ki ayisyen, ki Istanbul, ou kapab vin chante, vin loure pou di Bondye mèsi pou tout bèl bagay li fè pou ou, kote ke l pwoteje w pandan tout rès vi w. Legliz la li nan anviwon Mecidiyeköy Şişli. M panse ke ou menm ki enterese, m pral kite adrès la nan deskripsyon an, yon fason si w prale pou kapab peze adrès la, yon fason pou kapab konn kibò legliz la ye, pou kapab al di Bondye mèsi. Ekip Infolang te nan legliz la premye janvye. Nou pral fè w viv kijan sa te ye kote ke moun yo t ap chante, moun yo t ap di Bondye mèsi. An nou gade ansanm. Behold, all things are made new. Si nou deside swiv Bondye, se ke tout ansyèn choz yo pase, epi tout choz yo va vin nouvèl. As we take communion, Paul has a lot to say about it. The Pandan Apostle ke, Paul. I'm sorry. Pandan ke n ap pran kominyon. The body and the blood of the Lord, a man ought to examine himself before he eats of the bread and drinks of the cup. C'est pourquoi celui qui mangera le pain ou boira la coupe du Seigneur indignement sera coupable envers le corps et le sang du Seigneur. I know already, as you've been worshiping the Lord, the Holy Spirit's already been doing a work in your heart. M konnen ke nou t ap adore, m konnen ke Sentespri a li menm li deja nan kè nou. But I want to take these next few minutes. I want you to do like the Apostle Paul says, to examine your heart. Mwen vle ke nou. Frères et sœurs amis en Jésus-Christ, que la grâce, la paix du Seigneur soit avec vous tous. Èske w santi w kontan dèske w te la? Èske w santi w byen? M pa kwè ke m ka di anyen ankò. M pa konn si talè a, si w te mete w dispoze pou te adore Bondye avan ke nou preche. M ap swete chak moun ki la yon bòn ane. Yon ane ranpli damou, yon ane ranpli de. Se si e sèlman si ou dakò pou Bondye mennen w dans la maison du potier. Mwen avè w, nou vle pase 365 jou dans la maison du potier. Vèsè premye, vèsè 2. La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel en ces mots. Lève-toi et descends dans la maison du potier. Là, je te ferai entendre mes paroles. Je descendis dans la maison du potier. Sa se Letènèl k ap pale avèk Jeremi. Nou pa pwojte l, m panse ke ou kapab fè lekti nan Jeremi, chapit 18, 1 a 6. Ke w sot jwi nan atelye lakay Bondye. Frè m ak sè m, yon fwa w konnen. Menm si w wè talè a, m sot swete w bòn ane. Se yon bagay ki toutafè nòmal. Men ve kè m pou apremidi sa. Swè m pou ou apremidi an, se pou pase tout 365 jou sa lakay Bondye. Non sèlman lakay Bondye, dans sa résidence privée, E 365 jou sa, lè w fin pase nan atelye a, nan manifakti de Dye, lè w fin pase nan faktori Bondye, lè w soti, w a ban m nouvèl. Rete avèk Bondye. Que le Seigneur vous bénisse. Pou adore Bondye, pou remèt li semèn nan, remèt li ane a, ki pèmèt ke w antre nan nouvèl ane sa. Pa chita kòm yon spektatè, men mete kè w pou nou adore Bondye. Pandan ti tan sa ou pral ale lakay ou a. Chapo ba pou Jezi, ou menm sèl ki sèl. Ou menm sèl, ou menm sèl mwen adore, ou menm sèl mwen louwe. Gran Jewova chèf lari a, tout lonè pou ou menm sèl. Ou merite, alelouya, alelouya, ou merite, pou sa ye, ou merite, ou merite, ou merite. Et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante. Et que l'ange de l'Éternel, ann di sa ankò, qu'il soit comme la balle emportée par le vent. Et que l'ange de l'Éternel, que leur route soit ténébreuse. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forces. Ann nou repete. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser. Jésus l'a effacé l'acte, les deux ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Vèsè sa yo se vèsè kle yo ye. Gen de konba w ye, se pa ti konba yo ye. Gen de vèsè ki gen yon repons avèk konba w ye a. Gen de konba ke konba sa yo se pa ti konba yo ye. Gen de konba se konba 2 semèn, 3 semèn. Men gen de konba, se konba 2 mwa, 3 mwa. E gen de vèsè ki dirèkteman pou lage nan konba. Yes. À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire. À lui soit l'honneur, la puissance, la magnificence au siècle des siècles. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse. Bondye beni w, restez dans le la de Dieu et passez 365 jou sa dans sa résidence privée. Que le Seigneur vous bénisse. Mwen renmen nou, Bondye beni nou. Panse ke ou te beni, ou te renmen sa ki t ap fèt la. E m konnen ou menm k ap gade videyo sa, w ap di Infolang mèsi anpil paske ou ap frape. Sa poko janm anyen. Infolang gen anpil lòt enfòmasyon li gen pou l pote pou ou. E m panse ke w ap renmen enfòmasyon sa yo. De la Turquie, de enfòmasyon k ap pase nan tout rès mond lan, nou gen anpil lòt detay k ap fèt. Pa janm bliye. Se yon sèl bagay w ap fè pou nou pou sipòte nou. Pataje videyo a, like, kòmante, abòne si w potko fè sa. Epi pa janm bliye, Se ou menm ki pou mete pye w deyò pou reyalize rèv ou. Fè Bondye konfyans, jan m renmen di, God is the greatest. Ann repete avè m non. Infolang. Information languages. Languages.